Telefòn nan, lontan, lè manman m ak papa m poze m yon kesyon, m di, lontan, kijan fè manman w ak papa w, ok, mwen m ap moute, m kontan la, m ap moute, m gen 10 moun la. Si nou ta rete konsa jiskaske m fin fè rès ti minit sa la, li t ap bon mwen anpil, ok, m wè l ap desann. Bon, ok, m ap toujou fin pale a, ok. Si nou te konn sa teknoloji a fè pou nou, nou ta sipoze di mèsi, mèsi teknoloji, mèsi Bondye, paske tout bagay ki kreye akoz de Bondye l kreye, ok. Lontan, moun ap di, oh non, lè papa m, manman m te bagay, se yo te fè tout tan ansanm, paske pa t gen telefòn, pa t gen bagay konsa, pa t gen sesi, pa t gen sela. Bon, lan ki sans y ap di l la menm? Eh? Lan ki sans y ap di l la? Paske, ann serye, w ap di sa a, ou pa kwè se si nou te itilize teknoloji a lan sans sa, li t ap pi fè, nou t ap, lè nou gon renmen, renmen an t ap pi ret soude ke lontan. Lontan m ka, lontan, m ka Pòtoprens, m gen yon moun andeyò, epi tou mwen menm, mwen, wi, mèsi Bondye, wi, fò yo di mèsi Bondye paske Bondye kreye tout bagay, li ba nou teknoloji a pou n ka wè de seri de bagay, pou n ka adapte nou, akoz de, pa rapò de teknoloji a nou ka preche, fè lòt moun, lòt peyi tande nou, ok, nou jwenn tradiksyon sou entènèt tou. Moun nan ka di w mo a ou pa konnen nou pou nou al tradui l pou w ap konprann sa e teknoloji a k ba nou tout sa avèk Bondye ki bay tout ok e pou m fin di nou moun nan di konsa non lontan manman papa m pa t gen telefòn e telefòn k ap gate relasyon pa t gen sesi pa t gen sela sa fè kounye a relasyon pa ka dire non pa di sa timoun lontan l te ka plis gate. Frero yon gen yon kote mwen rele Frero gen yon kote mwen relew gen yon kote mwen pa yon kote mwen gen frero gen yon kote mwen renmenw renmenw men gen yon kote m pa renmenw ok ok e m konnen e ok gon kote w pa renmenn gon kote w renmenn ok. M ta renmen w ekri ki kote w renmen l, ki kote w pa renmen l, mwen m ap fè ti deba epitou m ap li mesaj la, ou mèt bay opinyon mwen m ap wè l epitou m ap esplike w ok, yon bagay. Wi, e lontan w te ka gen yon mennaj si m Pòtoprens oswa si m Ayiti, mennaj mwen nan yon lòt peyi, m pa ka pale avè l. M pa ka pale avè l, m pa konn sa l ap regle, li pa konn sa m ap regle. Nou vin rive nan yon sans kòmsi nou pa gen kominikasyon, kòmsi bagay sa yo pa t genyen yo, se kasèt oswa lèt lè moun ap pati, voye bay, pa t genyen yo. E lè sa, yon relasyon pa t ka dire. Paske pa gen yon, yo pa t gen yon kominikasyon oswa yon kole sere. Men kounye a teknoloji a ba nou avantaj, li ba nou yon aparèy, ok, li ba nou yon aparèy nan men nou, yon aparèy, li fè anpil relasyon gache frero, ok, e menm sa m ap esplike la w ap konprann li, ok, kounye a la li ba nou yon aparèy nan men nou, ok, e pa li ki fè relasyon gate, nou menm ki fè relasyon gate blòdè pa m, ok, Wendy, e li menm ki fè l, paske nou pa itilize l nan sans pou nou itilize l la, n al itilize l nan yon sans ki pa akò avèk lanmou. Paske m ap di nou sa, jan m t ap di nou dènyeman sou live mwen an, lanmou se menm jan avèk lavi, ok? Si w gen a espri, kòmsi ou ap viv la, ou gen espri sou ou, otomatikman, si kò a pa an akò avèk lespri a, li mal jere lespri a, lespri a pap santi l byen anndan l, l ap sòti, e menm jan a lanmou an. Ok? Si yon lanmou yon kote, n ap mal itilize l. De moun, y ap mal itilize l. Lanmou an p ap rete, li prale, otomatikman li prale, pwoblèm. Relasyon gate, men e pa lanmou an non. Paske lanmou an gen prensip, li bay prensip li, ou pa vle itilize l, otomatikman, l ap retire kò l. Men si yon de moun ansanm, y ap viv byen, an amoni, yo pa janm fè okenn vye bagay, lanmou ap la, etènèl nan yo menm. Ok, nou ka konprann sa m di a, ok?